Madan Jò, fò di m. Oh, oh, sa, sa, sa. Kote w? Zanmi m, Gwo Jewòm ap mache chèche w, papa. Chèche m pou kisa menm? Oh, Kerry? Se pa vre. Se pa vre, se pa vre m ap tande madan Jewòm ap rele anndan la. Oh, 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 oh. M ap vini wi. Oh, oh, oh. Towo m bezwen an ka fè madanm mwen rele anndan konsa. Bon, m antre pase mwen, m bezwen rès la wi. Oh. M ap vini. Oh. Mesye. Oh. Madan Jewòm. Wi, Gwo Jewòm. Madan Jewòm, kot towo? Ki towo sa? Towo e la l rete? Madan Jewòm, fò di m. Oh, oh, sa, sa, sa. Kot towo? Oh. Ki towo sa l ap di m la? Towo, e la towo rete, e la w konn towo rete, w ap di m kot towo. L ap fini e koulin sa k nan men w la, Gwo Jewòm. Mwen, jodi a, fò m koupe tèt towo. Kòman fò ki. Fò m koupe tèt towo la, wi. Nan kisa towo ye ansanm avè w? W ap ban m towo, madan Jewòm. Nan kisa towo ye ansanm avè w? Madan Jewòm, tonnè boule m, w ap ban m, w ap ban m towo, wi. Bon. Men li. Èske w di w la? E n ap fè w kontan. Menm si te fò fè kè pa nou kontan. Pwoblèm? Nou pwoblèm nou? E, bon pwoblèm, nou fin pale avè w, e kilè n ap, kilè, ki jou mèkredi? Mèkredi si Dye vle, a kilè a? 10 è. Mèkredi si Dye vle a 10 è. N ap gen randevou avè w. Lè w vini a 10 è, mèkredi n ap ba w kòb la. N ap ba w yon premye tranch, imedyatman misyon an pase byen, n ap double kòb ou ba w piti. N ap fè w kontan. M pa ta swete m fin fè misyon sa epi pou kòch. Avan dimanch e mèkredi si vle a, depi lè w ap jwenn avè n mèkredi si vle, n ap gentan sèvi avè w. Kòb ap gentan nan men w. Lè nou pa gen pwoblèm pou n ba w kòb ou avan. N ap gen pwoblèm, m di konsa, depi misyon an pase byen, jan nou bezwen ba n bon sèvis, n ap double kòb ou ba w. Ok wi ti papa. Sonje m di w si e bouch ou pawòl lanmò ap pale de la nan pa di sa ankò. Piti pa m, ou wè, fò w nan kesyon an ta wè timoun pa rantre nan janda. M ap redi w sa ankò. Ou wè, imedyatman w ap pran yon bagay gen lanmò ladan l, ou wè depi w lè w te gentan pran sa se men w te, e se kòmsi m ta di w ou te gad di kò yon VIP. Si pou viktim, se pou viktim avan. Imedyatman ou VIP a viktim ou pa viktim, prizon dwat. Se menm jan tou nou menm, kò nou menm nou pa ka ba w prizon. Mwen menm si John Ale, m tande John die, ou mèt konnen w ap dezyèm die la. Men nou p ap ret sou sa, piti pa. Nou ap ret sou sa, fè misyon an byen. Ban m pale avè w. Pami tout Ryan ou wè k genyen, men Ryan sa se sèl moun ki pa janm met ni presyon ni agraf nan vant a nonm. A bon, ok. Gade, piti pa, gade. Ou konn sa w ap fè pou nou? Fè misyon an byen tande. Depi tout bagay pase byen, w ap tèt klè. M swete sa m di w la. A bon, ok. Yes. Yo, sa w wè menm? Ah non, lè m di w pèdi tèt ou an, ou wè aprè m te di w te pèdi tèt ou? Non, ou pèdi tèt ou vre. Ki jan m pèdi tèt mwen an? Non, ou vre. Ou pèdi tèt ou vre. Ou wè m nan lari, ou wè m ap tire wòch? Oh. Sa w fè la? E sèl rete w rete pou w al bò lanmè a pou w al tire wòch wi. Sa vle di, towo pa la? E la towo rete gwo jan pa fè m bagay konsa oh oh. Madan Jewòm, vin, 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 vin ba l. Mwen, se yon revelasyon m ap fè la, wi, madan Jewòm. Oh, rèv ki mete w nan eta sa, gwo Jewòm? Madan Jewòm, m ap vini. Mesye, oh. Gade yon koze pou moun mesye. Non, mouche sa genlè pèdi tèt. Non, li genlè vle fou vre wi. Bon, pa ka piti sa men, paske banm di w bagay, se vre, se yon fò nèg la santi, paske, banm di w bagay, imedyatman, nèg la konnen, l ap veye anndan, li konnen si nou viktim, l ap di kite bèl, men si li konnen ou viktim, ou menm viktim, l ap viktim tou. L ap pran responsablite. Ah monchè, fò w konn sa men. Men antoulèka men, planifikasyon pa te konn ou prale, nou pral fè yon tès sou misye. Se sou m pa gade èske misye bon. Depi misye bon, depi misye kou a byen pase, l ap bon pou nou. Depi kou a byen pase, se pa nan lajan. Monchè, e gason w ye men, ou konnen pozisyon yo anndan deja men. Sa fè trè lontan m sot anndan an, kounye a w ap di m se mwen k pou ale men. M ap esplike w, m ap esplike w pozisyon yo. Tande byen. Ou wè, ou pa ka nan esplike m pozisyon monchè. Kisa w ap vin di m la men? Tande byen. Mwen menm. Ou wè mwen menm, si e te konsa mwen m ap bay vag sou li. Ah, w ap bay vag? M ap bay vag sou li. Ah, ok. Men si m bay vag sou li, ou p ap ka itilize toutè. Ah, oh, ah, men toutè sa, toutè sa, men kòb li m ap peye. E kòb li, e kòb li m ap ba li. Ah, monchè, se gason. Ah, monchè. Gason, ale, men. Non, ban m di w bagay. Mwen menm, gason, m viktim deja. Ou pa viktim, Ti Wil. Ou jwenn chans ou sòti. Si w te viktim, e tèt ou t ap jwenn nan lakou Gwo Jewòm nan. Ale di, mwen jwenn chans pou m sòti. Ale chans lan egziste pou ou tou. Ah, ou wè sa? Ou wè, ou jwenn chans. Pa ban m lanmen, monchè. Non, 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 pa ban m lanmen. Reziye w ale. Sa m vle di w la? A di, ou wè, mwen jwenn chans, ou jwenn chans pa w tou. Sa m vle di w la? Ou gen plis chans toujou. Non, monchè, pa plis chans. Ou menm, ou jwenn chans, ou te ka pa jwenn chans, wi. M te ka youn nan chans mwen yo. Tout chans pa w yo la. Non, monchè. Kòman m vle di w la? Ale di, nan chans pa m yo, m ka te kouze youn ladan. Ale mwen, tout chans pa w yo la, frè m. Èske m vle di w la? Ok. Sa k pase menm, ou ap fè bèl moun, bèl moun konsa, gade figi l byen fre. Sa k pase, monchè, nou pral fè yon dezèdtan la. M pa kapab, Ti Wil. Non, ok, yon inèdtan, yon inèdtan kanmenm. Èske w panse m te ka pase bò kote w san m pa fè anyen? Non, okontrè, fò l ta fè yon bagay pou l manje, fò l ta kite yon bagay pou nou. Wi, li pa ka rete. Antouka, madan Jewòm kite bay sa. Maxo, frè, m ap soti la e gade plen doum sa mwen, tande. Se pa doum sa monchè, piga w fè m pase ray madan Jewòm nan sou. Se doum sa m di w wi. Mesye, ala van, mesye, si Dye vle w anndan. Monchè, m ap reflechi. Sa m konnen, mwen. Kòm, etan done ke madan Jewòm, m pa rayi l, m ap pran risk la. Paske al kot gwo Jewòm kote m manke viktim, se yon gwo risk li ye. Men, mwen di w, lè w renmen yon moun, pa gen sakrifis ou pa fè pou li. M ap fè sa. Men toulèka, pa pran sa pou grèt non papa. Epi tou, m ap double kòb li si l ban m bon sèvis tout a ka tou pou mwen. Ok, ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Tout a tou pou mwen? Ah wi, wi, wi. Ah, ok, dakò. Bon, dakò. Se sa m te bezwen. Kounye a ou pral tcheke yon lòt toutè. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Enben, antoulèka, John, m prale, m pral ranpli misyon an. M pral ranpli misyon an, paske gwo Jewòm li menm, ase di, yo di konsa, bouchon, bouchon, yo di konsa, limonad gen bouchon. Byè gen bouchon. Pa gen, pa gen boutèy ki pa gen bouchon. A yon bouchon ki gen bouchon. Enben, sa k fè nou met toutè sa la pa tè, n ap peye l kòb nou pou ban n kontwòl. Epi nou met fin met kontwòl sou gwo Jewòm, lapè. Menm dòmi se n mèt dòmi. Antoulèka, pa tè, m pa vle, m prale baz mwen. Ok. Enben, antoulèka, epi, m ap di w sa k genyen. Yeah, pa gen pwoblèm. M ap di w sa k genyen. Paske m ap rele toutè a a 10 è. Pou l mete nan pozisyon pou l ye a. E pou l gen kontwòl gwo Jewòm. E pou l fin gen kontwòl gwo Jewòm, lapè. E misye ap nan tou de ang yo. L ap anwo, anba, sou kote, nan mitan. Non, gwo Jewòm gon wout li toujou pase. Imedyatman misye la, e la pou gwo Jewòm pase. Gwo Jewòm pa ka pase anlè. E imedyatman l la, epi n konnen ap gen tout bagay. Epi nimewo telefòn nou ba disponib, sa w tande a tou baton. Ok frè m. Enben, m pa, n ap pale frè m. Dakò. Yes. Demen mèkredi, pran anpil prekosyon papa. Yes, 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 pa gen pè. Tout an rèd nan men nou. Ok? Yes. Yes. Se, jodi a la m nan batay wi. Se, papa Bondye. Se, yo di m pa gen chans de fwa. Se, men, tèlman renmen Silvàn la mesye. Pou madan gwo Jewòm la, chè m pap ba w manti. Mwen ba l lanfè pou li wi. Lè m ap panse a sa k te rive m lòt jou. Kè! Jan l pase l pase. Yon nèg pa gason de fwa. Ban m rele, ban m rele piti a. Wè, piti pa m sa k ap fèt? E Tiwil, e Tiwil. Ya, kote w ye la? An tou pre a? Enben oke, enben oke. M ap tann ou, m ap tann ou, m ap tann ou. Wè, ou konnen pou bay la, depi m rele w monchè, ou deja konn pou sa m rele w menn. Wè, enben oke. Ou konnen jodi a m pral ka madan gwo Jewòm nan. Ya, e m ap tann ou. Enben oke. Ya. Yo, John. Oh, Toro. Kolonn. Sa k gen la menm nèg? Poze, frè. Ou konn bò isi a tou men? Ah bon, sa la e blòk pou mwen, chak jou m pase la m al travay men, sa m di la. Ok, ok, m rete la menm, m pa t ap wè si te ou menm non nèg. M tèlman ap panse la nèg. E mwen, kolonn. Yo, sa w konnen menm. M pa konn fè zòn sa fasil non menn. E pitit kòmandan k ret pi ba a menn. Manzè, ti manzè te ban m yon randevou menn. M pa wè de li m vin tcheke l la menn. Pitit kòmandan, yo, kòmandan sa fè bon tchak frè. Yo fò fè pridan frè, wè fò fè pridan frè. Pito fè l vin jwenn ou olye ke w pase. Tèlman, yo, nèg sa bèl anpil wi frè. Bon nouvèl misye. Ah, misye pa jwe non. Yo, nou pa tande sa menn, sa k regle menm? Ah men poze, m konnen. Al fè degaje, m al fè ti degaje kounya, yo m prèske pa chita nan kay menm. Ok, ok. M pa gentan, mwen menm gwo jewòm m te konn di m ap pase ba lòt kout mwen ba menm. M pa gentan fè sa non. Wi, kiyès? Kiyès moun ki bezwen anndan sa? Antre non. Oh, Kerry? Pandan w di sa menn, m te gen yon news pou ou papa. Pandan w pale de gwo jewòm nan menn, m t ap bliye di w sa wi nèg. Yo, sa k pase? Sa k gen frè? Zanmi m, gwo Jewòm ap mache chèche w papa. Chèche m pou kisa menm? Ah monchè, nou mande pou kisa misye pa t vle di. Men selon enfòmasyon k tonbe, ta sanble gon bagay w di misye ki pa t verite menn. Yo, bay tout sa m pale verite frè, men m konn nan bay nèg manti menn. Èske w te fè yon bagay de gwo Jewòm menn, de bagay madanm ni tou sa? Ah monchè, sa m ta dwe di nou frè. Bon m konnen ou pa vle di. Yo, bon m di w. Monchè, tou dènyèman, m pase, m di, ah bon m pase, pase si m wè gwo Jewòm lakay la pou m desann nan jaden m ba l kout men an frè. Lè m rive, sa m tande anndan frè, e m tande vwa yon lòt gwo gwo mal bourik frè, e pa vwa gwo Jewòm non frè. Yo, m oblije kouri al nan jaden m al gade si m wè misye. M lage pawòl la nan bouch misye monchè. Alsis, m tande anndan frè, e pa jwèt non frè. Yon nèg ki t ap taye madan Gwo Jewòm wi frè. Kounye a la, lè Gwo Jewòm tounen rive lakay li, li pa jwenn moun nan. Nèg la genlè gentan lage pye l frè. Nèg la lage pye l, Jewòm, Gwo Jewòm. Enben kounye a, nan tripotay ou a, se ou k nan zen wi. Salut. Salut Kevin, kòman ou ye? Mwen anfòm. Bon, madan Jewòm, bagay nou te pale a, sa m te mande w la, se li m chache la. Byen rapid w ap ban mwen. Bon Kevin, dat m ap chèche w Kevin, m pa janm wè w. M panse w pa sou bagay konsa ankò wi. Oh, si w te sou sa Kevin, ou t ap gentan vin dèyè pa w la deja oh. Degaje w pou w al pran l, madan Jewòm. Ebyen pa gen pwoblèm. Donk ki kote w te ye menm Kerry? Non madan Jewòm, m t ale gen yon bagay Pòtoprens. Se sa mwen ye. Oh, e sa fè m pa t janm wè w la? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Nan zen. Wi ou nan zen bon li pa verite nèg la rive lakay la li pa jwenn okenn nèg. M gen kote w di m sa frè m ap tou pa rive lakay misye ankò frè m tou lage pye m frè dayè m deja pa gen tan deja m pral travay monchè tanmi wi. Zanmi m yon sèl konsèy map ba ou wè lè w tande bagay sa yo ou pa fouye bouch ou nan yo ou sèlman kite moun nan si gwo jewòm sot sou moun nan li sot sou moun nan men sa pa wòl ou antanke jèn ti gason menn bon gade kounya la e ou ki nan pwoblèm misye ap chèche w menn. Bon nou chita tou dènyeman menn Ti Will, Brad, Kerry menn. Misye parèt avèk manchèt li menn lap mande pou ou baz. Ti mesye. Oh. A pa ri wap ri menn. M tou pa gito frè m. M poze frè m tou poze sa bagay sa frè. Yo antouka m pat panse madan Jewòm te konsa non frè. Zanmi m di w bagay sa pa pou ou yo ka wè wè si w ou ka mouri nan bagay sa wi baz. Ou ka mouri ladann wi frè m. Ou wè bagay fanm ak gason. Se bagay kòmsi depi ou wè ou te tou fè kwa sou li, fèmen je w sou li menn. E pa bagay kòmsi pou al pale. Ok, si moun nan k anndan konn se ou ki tay di gwo jewòm sa. Ou wè la, ou wè la, ou wè la piti. Ou wè pou sou la. Ou wè la, ou wè sou kontwòl la. Ou pa nan telefòn non menn. Non monchè. Ou wè, e la l ap sòti. La nan jaden jodi an. Wè, nan jaden sòti. L ap sòti la. Imedyatman ou wè pwent tèt ki parèt, epi bipe m sèlman m ap gentan sou menm. Ok. La m mete w sou kontwòl frè. Piga m bipe w ou menm, bagay la twò bon pou ou pa pran apèl la. Non monchè, non monchè, ah monchè, bon m konnen kote m kote m ye monchè. Sa k fè m ap met telefòn mwen la disponib la. Imedyatman ou wè l, ou bipe m epi m ap gentan sou menm. Ok. Bon travay frè m. Dakò? Yo, talè, talè, talè. Sa e nimewo la wi? Wè, ah monchè men, wi, se li menm menm. Ok. Bon sèvis wi frè m. Wi, m ap. Dakò, m ap double kòb la. Anba l ap sòti. Piga w ban m bo. Ah, non m di w anba l ap sòti. Ok? Enben ok frè m. Imedyatman ou gen kontwòl misye, ban m bri. Ok, m ap vini. Bon sèvis. Kòman w ap pase ansanm avè l? Sa w di a e vre, men yo, bon. Sa gentan fèt, te gentan fèt men so, m p ap fè sa ankò frè m. Ou wè, m wè moun nan, moun nan di m l ap rive sou ou, e m pale ansanm avè l ki di a m rekonèt ou pa fè sa bay. Moun nan te di l ap rive sou ou an bèt. Yeah. Antouka, mèsi frè, mèsi frè, paske w fè sa. Ebyen ok. Yo, m pa rete non frè. Yo, frè m. Ya bagay pou fè ankò nou. Yeah, n ap jere sa. Ebyen ok nèg, pa pwoblèm. Yo, zanmi, ou di m pa rive. Non, yo, m fè pridan avè m sa, frè. Fè pridan avè m sa. Pa sa konpli, frè. Ebyen yo, ban m, ban m, ban m, ban m, ban m. Yo, vin, vin, la, bro. Yo, ban m la. Djòb sekirite, djòb tout bagay sa yo. Bagay ki gen danje ladan wi. Si nèg la fè 2 zèdtan anndan l ap pran bon bagay li, mwen m fè 2 zèdtan kanpe sou pye m, pye m deja ap fè m mal men. Men lajan m ap fè tou, fò m fè ti lajan an, men si matant mwen ta manke konnen, mwen m ta, bon, bon si matant mwen konnen mezanmi m mouri wi. L ap bat mwen wi. Djòb sa pa fasil ditou non. Kòm se lajan m ap fè, nèg yo di y ap peye m, men si m ta fin fè bagay sa nèg yo pa peye m mesye, nèg yo ap jwenn avè m. Pito m poste m tann, m tann ton Jewòm, m ap tann ton Jewòm. M poste m la, men djòb la pa fasil ditou. Monsieur, qu'est-ce que madame Jérôme mange dans ça là, monsieur? Granm non, ou kwè Jérôme ki ta fè bagay konsa? M pa kwè, granm maten Jérôme pa ni konn ret nan kay. Oh, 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 tande mesye. Kèt! Non gen lè towo. Kwè e ta towo. Se towo pou l ye wi. Si m pa kwè, paske m pa kwè gwo Jérôme nan lè sa nan jaden l pou l ye. Kèt mesye! Kèt, sa visye mesye. Li gentan met pwa m kwit wi mesye. M ap fè pwa sa la mesye. Chet! Kèt, ban m ale m a vini. Sa towo pou l ye wi. Si m pa kwè gwo Jérôme, gwo Jérôme p ap la nan lè sa. Kèt, nan pwa la, ap vini. John. Gen la men. Gen la batay. Poze bro. Poze la men. Yo, dat sa men nou mete m kanpe la men nou pa janm vini. Monchè, pa papa, ou konn bagay yo deja men. Ah, monchè, m gen manje m ap manje men, m kite manje a ou fè m kouri vin la epi. Ah, monchè, e pa fòt mwen non men, te gen yon reyinyon ki te tou piti men, e pa grav non papa. Sa k pase menm, ou pa t pase kèk fi a? Ah, monchè, m pase men, monchè, o, bagay yo pa oke non papa. Ou toujou sou fòkè menn. Bon gon toutè avèw wap dim bagay yo pa ok. Ah monchè toutè a nèg m pa ka di toutè a bon m pa ka di l pa bon. Paske m antre pou 1 m sòti pou 2. Yo m pap baw manti menn. Lè m rive anndan menn. Lè m parèt kounya la ah bon m pap baw manti menm pwa m gentan mete kwit m pa konn sa m pral fè a pwa nèg. Lè m fè sa pwa m parèt oh m tande madan Gwojan ap manje dan. Ap manje kann anndan patnè. M di e pa ka gwo Jewòm. Paske w konn nan lè sa gwo Jewòm p ap la. Ni gwo Jewòm si gwo Jewòm ta la tou li pa ta pral ba madanm nan sèvis nan lajounen konsa. Paske nan nwit l avèk madanm li pa kwè nan lajounen pou l t al ba l sèvis. Lè m di w sa patnè men genlè se towo k anndan an. Genlè se towo. Ah monchè, ou panse gwo Jewòm tou? Ah, bon, èske w panse gwo Jewòm nan lè sa ap la? Antouka, nou pa konn kiyès. Men, ok, ok, mwen m plis kwè l ka Brad. Brad ou wè k retire tèt li nan bagay la, li gen dwa ap mennen afè nan bagay. Sa ka sa vre wi. Chè, m pa t panse a sa non menn. Mesye, m pa wè misye non. Se mwen misye mawon baz la. Se konba l ap regle pa anba, pa anba. Politik sa misye fè. Ok, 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 ok. Sa w di a pa manti vre. Paske m wè, paske misye pa nan baz la, paske si w byen swiv, chak tan m wè misye li pa gen tan. Misye pa nan baz. Misye konsa l ap regle a. Ou sonje lè nou t ap pale avèk Kerry a, lè bagay la te rive Kerry a, se lè Kerry di, lè madan Jewòm ap pale bagay sa yo, e lè sa nou pa fin konnen misye t ale. Li vin nan baz la menm di li pa di nou sa. Jan nou fin pale. Se nan pale nan pale. Sa w di a tonbe a plon. Misye se yon nèg ki gen sekrè li lè l ap fè afè l moun pa ka gen kontwòl li. Ou wè misye, misye demake baz dekwa pou l ka rive fè l pi byen. Li pran pòz li pa nan anyen. E misye anndan vre. E paske jan m wè Madan Gwojan ap manje kann anndan, sa e misye boule. Men m te panse towo. M te panse towo k anndan wi. Misye pa nan bagay sa yo. Mesye, m te. Misye pa nan bagay sa yo. O, lage sou men l, mesye.